di, yo te di m, sa k di m yo gentan peye bil, sa k di m yo pa gen kòb, sa k di m yo poko touche, chak ban m yon pawòl. E doktè a bay manman w dèle. E doktè a bay manman m dèle, li di si l pa fè sa pli vit ke posib, pye l ap koupe. M te oblije fè l. Paske sèl grenn manman m genyen. Gen moun la, gen moun la ki prè pou yo fè tout bagay pou yo ta jwenn manman, pou yo ta wè manman bò kote yo. Kòmsi pou y ap tande vwa manman yo, pou y ap mande manman yo kòman yo ye, kòman l, si l manje, si sesi. Gen moun ki bezwen sa ki pa kapab. Avèk mwen menm ki gen pa m nan, ou konprann, ki gen pa m nan, ki malad, ki malad, pou doktè ba l dèle. M ap eseye chèche yon bagay la, ou mèt pale baby. Wi. Ou konprann? Ki bay manman m dèle, e m wè se sèl mwayen sa ki te ka sove pye manman m, pou m pa fè l. Kòman pou m pa fè l? E m di sa wi. Nou moute live la, mwen paske m pa vle w fèmen kont TikTok ou an. M pa vle w fèmen kont TikTok ou an pou okenn moun k ap radote. M pa vle w fè sa, m pa vle w fè sa ditou, ditou, ditou pa. Fèmen kont TikTok ou pou moun. Si w t ap fèmen kont TikTok ou. M pa gen chans avèk moun TikTok. M just ret nan mwen menm, m ka toujou kite paj mwen an ouvri. Men. Ou pa tande sa m di w? Ou pa gen kont TikTok ou pral fèmen pou moun TikTok. Ou pa gen kont TikTok ou pral fèmen pou moun TikTok. Kounya Black la Black la gen bagay ou ka fè. Se yon figi piblik ou ye. Pou m pa di atis, ou konn gon pakèt nan yo ki pral chèbèdè. Yo konn se bagay, konn gon zen ki pa menm pou mwen menm. Yo site non m ladan l wi. Yo met Black ladan l wi. Se avèk sa, se avèk sa pou w atann. Se avèk sa pou w atann nan wi. Si w pa atann avèk sa, si w pa atann ke nenpòt nan yo ka di w ke nenpòt bagay, mete l nan tèt ou. Depi w wè sou TikTok, mete w prè avèk tout bagay ki genyen nèt. Paske depi w wè, depi w wè, wè la, depi w wè yon zen tèt moun nan pa parèt la, y ap di e ou menm. E konsa yo ye wi. Antouka, sa te gentan fèt, li fèt nèt. Yeah, fanatik ou yo, fanatik ou yo. Tout moun k ap radote yo, sa k pran l mal nan mouda yo. Yeah, ou gen pou, ou gen. M pa t fè l, m pa t fè l paske, m pa t fè l pou grangou. M te fè l poutèt m te gon pwoblèm. M te fè l poutèt m te gon pwoblèm, m te jere. Pye manmanm. On moun ou fache nan moudal ou kontan tou. Nan moudal pi rèd. Oh nan boudal tou. Nan bouda moun nan pi rèd. M pa gen anyen map di non. Nan bouda moun nan pi rèd. Ok talè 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 banm fè yo tande paske m wè gon moun ki sot fè yon kòmantè kòmantè la e pa ou kap reponn kòmantè non mwen menm kap reponn kòmantè e sou live mwen ye. Ok. Èske w tande? Monchè, men sa k pase. Mwen te fè aksidan vrèman. M te fè aksidan. Èske nou tande? Èske ou tande Black? M tande wi. Ou tande l ba? Ok. Tablèt sa jwe twò ba men. Èske se bagay sa k bouche l? Ok talè, fon ti tann. Talè, talè guys. Pou moun ki tap di ke manman demanti l lan, sa se manman Black. Ok? Sa se manman Black. Ok? Nap tande. Monchè, men sa k pase. Mwen te fè aksidan vrèman. Mwen te fè aksidan. M pa pran foto a, Samantha ka ba w foto a. Mwen te fè aksidan. Doktè m te, m gon doktè, m rele doktè a, m bay doktè a, m voye pye a bay doktè a, di pye a se koupe pou yo koupe l. Nan menm moman sa, dlo nan je pa ka rete. Aprè sa, kounye a la, m al ka doktè, m al swiv lopital jeneral. Kounye a la, nan swiv, swiv, aprè sa yo mande m 9000 dola. Black vin avè kòb la. Black vin avè kòb la. Nou tande? Kòb la vre. Nou tande? Mwen menm. Black vin avè kòb la. Black vin avè kòb la vre. Men manman pa konnen kijan kòb la fè la. Paske granmoun nan malad, li menm ki chwazi fè l. Nou pral tande, nou pral tande sa manman pral di nan fen an. Ok? Mwen pat konnen Paske mwen mande l, mwen mande li kòman l, kote l jwenn kòb la. Li di m se zanmi l ki ba li l avèk parapò de TikTok, parapò li konn al fè, kòmsi fè, kòmsi konn fè reklam pou zong, konn fè reklam pou cheve, bagay sa yo. Paske m konnen se tifi ki gen anpil zanmi, anpil kontak. Li di m se zanmi l ki ba li l. M pa di anyen. Mwen trè etone. Sa ka fè pou 9 000 dola. Sa vle di, se kon wè jouskilè mwen vin wè, kounye a se yon moun m ap pale. Epi mwen tande videyo manzè lage, videyo krim la manzè lage. Lè yo voye videyo a ban mwen, lè m gade l, mwen wè se manzè. Mwen trè etone, mwen sezi. Mwen mande ki kote manzè al fè bagay sa. Epi kounye a manzè fè m konnen, l di m se poutèt kòb. Poutèt kòb li te ban mwen pou m al lopital. Ok guys, bon nou pa menm bezwen fin tande rès yo, sa k te enpòtan se pou yon kòmantè m te wè k t ap pase k t ap di l pa bay manman kòb la. Li bay manman kòb la, sa se afè ki gade nou, sa n vle panse n panse. E m ap di nou sa, Black gen yon pakèt moun ki renmen l, e aprè m fin fè videyo a m pale a, m jwenn yon pakèt moun ki kontakte m pou yo ede Black. Ok? Ok? Mwen menm, kòm bagay la se yon bagay ki te pase deja, m di moun yo se yon bagay ki pase deja l ye, se pa moman l pase, manman, pye manman gentan geri deja, e sa k fèt la li gentan fèt nèt, Black pa bezwen èd nan moman an ankò. Ok, se mwen gen moun ki te ka gentan bay kòb, rès moun yo se mwen menm ki bloke yo. Ok, tifi an se yon timoun li ye, tifi an se yon timoun li ye, li gen 18 an, 18 an Black genyen. E nou ka panse se yon, nou ka panse, imajine nou, si se pat sikonstans lavi, si se pat sikonstans lavi, èske yon timoun 18 an se pa anba vant manman l li t ap ye toujou? Èske yon timoun 18 an li ta Sendomeng, se li k konn kòman tèt li, se li k konn kòman l ap viv pou tèt li? Gon pakèt nan nou k konsa, mwen menm, m pran libète m kay paran m, lè m di nou lè m pran libète m nan tou m pa t nan m pa t m pa t nan mande paran m tout bagay sa yo non. M pran libète m kay paran m, men se pa paran m ki te di m ni soti ni sesi ni se ni se lòt bò. Se lè m kòmanse popilè sou TikTok, pa rapò avèk zòn m te rete, m di a zòn nan l p ap ka bon pou mwen, epi m deplase m al rete yon lòt kote. On timoun 18 an se yon timoun ki ta dwe anba vant paran l, on timoun k ap fè reto, li ta dwe anba vant paran l. Men podyab pa gen ase mwayen, peyi a pa gen anyen m kapab di nou. Sa pa vle di ke m ap kore Black nan sa ki fèt la. Men se konsa l ye, mwen menm daprè analiz mwen menm se konsa l ye. Si yon moun panse l yon lòt jan, li panse l. Men daprè mwen menm se konsa l ye. Ok. Mwen gen Black ki fon deplase timoun. M pa konn kisa Black al regle. Black fon deplase. Map di nou sa tou, Black gon pakèt moun ki renmen l. E si map pran moun sou live la, mwen a Black la nou te gentan di nou pap pran moun sou live la akoz Black la pè kòmantè, Black la pè pou moun pa pale tenten, bagay sa yo. Ok. Nou gen Black ki fon deplase e m di nou sa, nou wè Black gen moun dèyè l. Lè m fenk moute live la, pou mwen menm sèl ki te chita la, m chita avèk 300 moun. Men Black moute la, nou wè a konbyen l te pase? L pase avèk 11 000 moun, preske 12 000 moun. Aye di se zen an nou renmen. Bann zenyèz. Bann zenyèz. Black la fon vire la. Ann tann Black la timoun. Ann tann Black la.